De disip yo jwenn Mesye a sou wout yo, yo te prepare yon repa, epi yo mande Mesye a si l pa pral manje avèk yo. Mesye a di wi, l ap akonpanye yo, men yo pa t konn Jezi. Epoutan se li menm. L ale, l al nan repa a ansanm avèk yo. Lè l rive devan tab gani an, li di yo poko. Li pran pen an, li kase l, li rann aksyon de gras a Letènèl. Epi li di yo yo mèt kòmanse manje. Pandan y ap manje, yo dekouvri se li menm, epi li disparèt. Ou wè ki jan zye mesye yo vin louvri. Men kòman yo al dekouvri yon mirak. A chak fwa ke, pa rapò a entegrite de kè ke w genyen, ou vle rann aksyon de gras a Letènèl e di Bondye mèsi e fè dibyen, ou gon lòt bagay w ap rekonpanse dèyè ki pi fò. Jezikri kriye nan lanmò Laza, epi apre sa l rann aksyon de gras a Letènèl, Laza resisite. Sa vle di menm nan dèy, menm nan ka lanmò, Menm si olye w woule atè, toujou sonje pou w rann aksyon de gras a Letènèl apre w a woule atè. Lapè Bondye avèk nou. Nan tout sikonstans, rann aksyon de gras a Letènèl, apre sa si w ap woule atè, w ap pèdi tèt ou nan kriye, w a pèdi tèt ou nan kriye, men bi esansyèl la, ou fè l. Nou kontan e nou kontan. M pa pral kouri fè prese akoz de ou menm ki grangou. Ki lè l ye la? Èske yon moun pa ka ban nou lè a? 11 è 35. Èske nou pa t konnen l t ap 11 è 35? Li pa yon aksidan. L ap gen pou l midi, l ap inè, l ap dezè, l ap twazè. Ya. Nou pral fè l'étude de la parole de Dieu. N ap renmen w ouvri Bib ou ansanm avèk nou nan Egzòd chapitre 20. Egzòd chapitre 20. Bondye pran pale, ou mèt chita wi, Bondye pran pale, li di, Se mwen menm Seyè a, Bondye nou an, ki te fè nou sòti nan peyi Lejip, kote nou te esklav la. Piga nou gen lòt bondye pase mwen sèlman. Piga nou janm fè okenn estati ni okenn pòtre ki sanble ak bagay ki anwo nan syèl la, osinon bagay ki sou latè ou ankò nan dlo anba tè a. Piga nou adore yo, ni piga nou sèvi yo, paske, mwen menm, Seyè a, Bondye nou an, mwen se yon Bondye ki fè jalouzi. Lè yon moun rayi m, mwen fè pitit li, vigil, pitit pitit li, vigil, ak pitit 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 li yo peye sa. Sa vle di, lè yon moun fè sa Bondye pa vle, lè w rayi Bondye, li mèt se pa ta nan sèvo w, se pa ta nan kè w, men se nan aksyon w ap poze, ou rayi Bondye, li di li fè moun nan peye sa, de premye, dezyèm, twazyèm jiska la katriyèm jenerasyon. Lapè Bondye avèk nou. N ap mande èske limanite prè pou l responsab zak li? Èske limanite pare pou l responsab zak li? Èske l prè pou sa? E ou t ap di Dye ki se yon Dye damou, yon Dye de mizerikòd, kòman pou l fè moun yo peye sa yo fè ki mal de premye, dezyèm, twazyèm jiska la katriyèm jenerasyon? M ap di w, se pa ankò Dye toujou. Nan Detewonòm chapit 28, 18, li di, Qu'on ne trouve chez toi personne qui fasse passer son fils ou sa fille par le feu, qui exerce le métier de devin, d'astrologue, de magicien, d'augure, d'enchanteur, qui dise les bonnes aventures. Quiconque fasse ces choses est en abomination à l'Éternel et qui invoque les morts. Sa vle di gen de peche ke moun sa yo komèt nan moman ke yo t ap komèt peche a, gen de transgresyon a la lwa divin ke yon moun li komèt, li gon bagay ki plane sou premyè jenerasyon an, l ap mache rive sou dezyèm nan, l ap mache rive sou twazyèm nan, l ap rive sou katriyèm nan. E si Letènèl pa t konn fè gras de jenerasyon an jenerasyon, menm si yon jenerasyon te sou 20tyèm jenerasyon, li t ap toujou anba malediksyon. Li t ap toujou anba prejidis konsekans peche ke premye patriyach yo, yo te fè. Daprè mwen, swiv ansanm avè m, lapè Bondye avèk ou. Pa egzanp, nan Levitik 18, lalwa Seyè a anpeche moun manje bèt ki mouri pou kont li. Yon moun ki fè dezobeyisans, li manje l lè l mouri pou kont li, li peye yon konsekans. Listwa anseye ke w vin gen epilepsi. Menm jan bèt la rete l mouri pou kont li an, manifestasyon an fèt sou lavi w. Li rete, pwoblèm sa a rete de premye, dezyèm, twazyèm, jiska la katriyèm jenerasyon. Lapè Bondye avèk nou. Amèn. Swit de swit, swit de swit, swit de swit, lè tout jenerasyon yo fin prèske pèvèti, li vin ba w sou latè yon ras moun malad. Se moun malad yo ye, yo pa janm pa malad e yo p ap dire lontan. Lapè Bondye avè nou. Si Leseyè di pou yon moun fè yon ofrann bèt, pa prezante bèt ki donmaje, se yon bèt ki sen. Yo fè dezobeyisans, yo prezante l e yo reprezante l ankò. Yo gon konsekans ki plane sou lavi yo. Pitit yo fè sòti kokobe menm jan ak bèt yo te reprezante bay Leseyè a. Lapè Bondye avèk nou. Amèn. Vant ou ap plen. Ann met grangou a sou kote. Lapè Bondye avè w. Amèn. Li vin ba w yon ras moun sou latè ki pa la pou marye. E yo plen tou. Yo plen. Yo ansenye. Yo fòme pou sa tou. Gen moun nan ki di, li menm li se ras grann li, li se ras manman l, yo kwè nan biznis, yo kwè nan komès, yo pa kwè nan lajan gason. Se yon fason pou yo pa marye paske se ras moun ki pa la pou marye. Lè yo anpeche yo anlve vijinite yon jèn fi, yo fè yon jès mistik avèk li pou l pa al nan relasyon. Lè l vin marye, menm si ta gen yon fòs ki fèt, moun ki marye avè l la ta rive nan relasyon avèk li, li vin rete yon pwoblèm pou kontinite. Mari a pral soufri anpil paske se yon bagay ki ote de lespri l. Lapè Bondye avèk nou. E gen anpil ka konsa ki sòti pou kraze fwaye, e anpil fwaye ki deja kraze deja pou paske pwoblèm nan dire de premye, de dezyèm, de twazyèm, jiska la katriyèm jenerasyon. Konsa gen ras moun tou ki se ras moun save. Yo entèlijan. Depi y al lekòl se premye, dezyèm, premye, dezyèm, twazyèm. Yo toujou konn tout bagay e se konsa yo ye menm. Yo eklere, yo rive nan inivèsite, se konsa yo loreya. Men konsa tou, li vin ba w ras moun sòt. Gen moun nan k al lekòl, tout ras la nèt, yo pa janm rive pi lwen nan lekòl ke yon twazyèm ane, katriyèm ane, yon sètifika tou. Men yo alèz konsa, yo viv konsa, yo pase tan yo konsa. Poukisa? Paske yo gon bagay yo te fè ki rete plane sou lavi yo de premye, de dezyèm, twazyèm jiska la katriyèm jenerasyon. M ta renmen w poze tèt ou kesyon, mwen ki jenerasyon m ye, ou menm ki jenerasyon ke w ye? Labib pa vle avòtman. Li pale nan Levitik, li pale nan Detewonòm. Yon moun ki fè avòtman volontè, li gen pou l peye sa, de premye, dezyèm, twazyèm jiska la katriyèm jenerasyon. Menm. si moun nan anlve inosan an, li retire l, ap gen bagay ki rete de lenteryè de moun nan ki vin pwodui yon maladi, fòk se operasyon pou l fè. Nou pa konnen gen ras moun fibwòm. Doktè rele l maladi ereditè. Se non sa yo ka ba li paske se lamedsin. E yon moun ap swiv tou, lamedsin plis alèz a moun ki fè aksidan machin. Ou te mèt kraze, y ap koud ou, y ap aranje w, menm si w pa fin twò kòrèk jan w te ye a, w ap oke. Men, gen ka de maladi, doktè di l pa wè anyen, se remèt li remèt li, paske l pa konn kot bagay sa yo soti. Lapè Bondye avèk nou. Ou te mèt ap konstwi 50 000 lopital. Yo gen limit yo, yo gen kote yo ka rive paske gen moun ki nan yon wout, gen moun ki nan yon pakou, fòk li fin fè pakou a. Gen ras moun ki mouri bonè. Ou pral wè nan Ezayi, lè Letènèl pral di, pa fè alyans san nou pa mete l okouran. Paske ou pa konn ak kilès w ap fè alyans. Ou pa menm konn kilès ou ye. Moun w ap fè alyans lan ou pa konn kilès li ye. Ou pa konn anndan ki jenerasyon ke l soti. Gen ras moun frodile. Kit yo t ap touche byen, kit yo te nan travay, kit yo te alèz, fòk yo fè fwod. Paske se yon bagay ki plane sou jenerasyon an jiska la katriyèm jenerasyon. Ou pral jwenn yon grenn nèg serye jis byen ta ki vin ap parèt nan fanmi an. W ap wè l diferan de tout lòt yo. Poukisa? Paske santans lan fini. Ou ka wè yon nèg ap bwè kleren, l ap bwè tafya, danse madigra, li pa okipe l de Bondye epi l pa janm malad. Ou menm ki sèvitè Bondye, ki sèvant Bondye, ou lopital tout jounen e ou tèlman lapriyè ou pa gen tan pou fè lòt bagay. E tandiske yon nèg k ap pran plezi l nan fè mechanste, l an bòn sante. Li gentan travèse katriyèm jenerasyon. Lapè Bondye avèk ou wi. Amèn. E pa lapriyè, se pa asepte Kris. Jenerasyon sa a, li sòti anba santans lan. Li mèt te gen kèlkeswa karaktè ke l bay, sèlman l ka al nan lanfè, si l pa asepte Kris. Men gon ansanm de pwoblèm ke li pap rive li pap rive konfwonte. Peche sa yo, yo vin bay yon ras moun avèg. Li te fèt granm maten, 12 an, 13 an, 14 an, se linèt. Poukisa? Paske sa yo fè a, se sa k ap pase yo ladan l. Gen ras moun fou sou latè. Ou te mèt yo rive sou 20 an, y ap fou. Ou mèt yo rive sou 25 an, y ap pèdi tèt yo. Anndan chak jenerasyon, ou jwenn yon de grenn moun, yon twa grenn moun ki gen menm pwoblèm sa a. De premye, dezyèm, twazyèm, se pa tout k ap fou. Men anndan chak jenerasyon, w ap jwenn yon grenn, w ap jwenn de grenn. E gen moun nan k di sa menm. Lè yo fache konn di sa, se nan ras moun fou yo soti, se moun fou m ye, m a devore nou. E se pa manti. Ou pa konprann lè Leseyè di, pa fè alyans san nou pa mete l okouran. Fòme fanmi se youn, alyans se yon lòt bagay. Alyans lan ale pi lwen, se le gran tèm. L ale pi lwen. Kounye a, kisa yon jenerasyon? Kisa nou ta konsidere kòm yon jenerasyon? Pa egzanp, si n ale ann Edenn, nou pran Adan e Èv, dans la première dispensation. Yo poko fè pitit, li rete yon jenerasyon. Yon fwa ke yo gentan fè pitit, yo anjandre yon dezyèm jenerasyon. Pa bliye ke la sivilizasyon kòmanse avèk Adan e Èv. Depi w gentan eklere, ou konn anpil bagay ke w ka fè ki an deyò de la volonté de Dieu, ou vin sivili, ou vin avan, ou vin konnen, ou vin sa, ou vin save. Donk la civilisation kòmanse avèk Adan e Èv. Le savoir des hommes. La connaissance humaine. Lapè Bondye avèk nou. Amen. A chak sitiyasyon ki vini, ki chanje kous limanite, oswa ki chanje kous yon sosyete. Pa egzanp, gen de jenerasyon datis, gen de jenerasyon de pwofesyonèl, gen de jenerasyon politisyen. Pou yon peryòd de tan, Jenerasyon an ka dire 20 tan, li ka dire 40 an. Poukisa se la a yo pran l? Biblikman palan, apati de 30 an, ou kòmanse prè pou anjandre yon lòt jenerasyon. Men, nan lari a, nan lari a, Jenerasyon an ka kòmanse a 20 an, ka kòmanse a 19 an, depandaman de lè yo vle anjandre yon lòt jenerasyon. Lapè Bondye avèk nou. Amèn. Men, ann di tout sosyete yo, yo konstwi pa jenerasyon. Anba kisa? Anba pinisyon, anba malediksyon, anba soufrans, anba prejidis du péché de la première génération. Kounye a, se kisa k pral pase avèk nou menm ki vin asepte Kris? Repete ansanm avè m, rejenerasyon. Ou pa jenerasyon, ou se rejenerasyon. Si w jenerasyon, ou gen pwoblèm. Lapè Bondye avèk ou. Paske le sang de Christ rejenere chak moun ki vini, yo retire w anndan jenerasyon ke w te ye a. Ou vin pa jenerasyon ankò. On kretyen ki di l ap mache ak nouvèl jenerasyon, li twouve l dans la nouvelle génération, l ap fè les choses de la nouvelle génération. Ou mèt di, li di wi l asepte Kris, l al nan dlo, li benyen, men li pa konvèti, li pa repanti. Li pa rejenere, paske w pa jenerasyon, ou se rejenerasyon. Sa k fè w se rejenerasyon? Epi w ap toujou malad, w ap toujou gen difikilte sanitè, w ap toujou nan pwoblèm, men, nou pral di w yon mo. Nou p ap fè twòp pakou, nou konnen mwen menm tou te lè pou m te pran yon bagay. Kisa k pase? Piske w asepte Kris, Ezayi 53 di tout doulè ke l pran sou po l yo, se te doulè pa w yo te ye. Sante ke ou vin resevwa a, se lasante pa l la ou pran. Sa vle di li peye konsekans lan nan plas ou. Lapè Bondye avè w. Amèn. Enben kounye a kisa k vin pase? Maladi ke ou genyen an, menm si ou pa t ankò travèse katriyèm jenerasyon, maladi ke ou genyen an, li pa ka tiye w, l ap netralize atravè le sang de Jésus li kanpe la, se yon lòt bagay ki pou tiye w. Ou ka fè le sang de Christ konfyans. M konn dè sèvant de Dye k ap soufri anpil depi dè e dè tan avèk yon maladi. Epi lè l resi vin mouri, e pa maladi a k tiye l. Li te ka kontinye viv toujou paske evolisyon maladi a netralize. Li pa gen yon pa lafwa ankò. Menm si w santi sekous yo, menm si w santi soufrans yo, men maladi a pa ka detwi w. Poukisa? Paske Sòm 91 di, maladi ki pou tiye w p ap tonbe, p ap tonbe sou ou. Men w ap toujou malad. Men maladi ki pou tiye w p ap tonbe sou ou. Au commencement était la parole. La parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Ou mèt kwè pawòl la te pale jis dèyè, ou mèt fè l konfyans. Lapè Bondye avè w. Ou mèt kwè pawòl la te pale nan premye paj Bib la, ou mèt swiv li, ou mèt rete tann li, respekte l, paske la parole était Dieu et Dieu c'est la parole. Lapè Bondye avèk nou. M pa konn ka pa w la, ki ka ke l ye. M pa konnen ki ka ka pa w la ye. Jezi ki rantre nan tanp lan, li jwenn yon madanm agobiado. Sa a se pa t ankò natirèl, se te yon movèzespri ki te abite l. Imedyatman Jezikri chase lespri a, chase movèzespri a, epi madanm nan, li kanpe dwat. Sa vle di ou gen dwa malad, se movèzespri k malad ou nan dezobeyisans a Letènèl. Imedyatman ou nan yon sèvis dadorasyon, adorasyon pran chè, sèvitè de Dye ap fwote avè w, se swa w tonbe bip, ou di mesye, yon moun ba w lanmen, anpi tout bagay rezoud. Poukisa? Paske dans la présence de Dieu. A, ann di, gade, se prezans sèlman ou bezwen. E pa an pèsòn, se prezans sèlman ou bezwen. Jezi ki geri 10 lepre, sa l di nèg yo, pa manyen yo non. Yo annik mande l pou l manifeste mizerikòd an favè yo, li annik di yo al jwenn prèt yo. Yon grenn pawòl, moun t al jwenn prèt yo. Sa k fè l di yo al jwenn prèt yo? Se paske lontan lè yon nèg ou gen lèp, ou geri de la lèp se vre, menm si w ta geri, men fò sasèdòs yo ba w yon papye pou w kapab sikile, pou w ka antre kenenpòt kote. Imedyatman Jezikri gade nèg yo, l di, al jwenn sasèdòs yo. Tout nèg, bouu, yo file. Yo al kay sasèdòs. San Jezikri pa lapriyè pou yo, san l pa enpoze yo lèmen, prezans Jezikri geri mesye yo. Epi lè yo rive kot sasèdòs yo, y al dèyè papye yo pou yo sikile nòmalman, paske yo geri sèlman avèk yon grenn pawòl, al jwenn sasèdòs yo. Sa vle di miséricorde de Dieu manifeste sou lavi nou. Legliz, anndan asanble, kote de ou twa moun reyini, ke Letènèl dèzame di ke prezans li la. Se sèl kote pou moun pa janm rate bay prezans. Ou pa konn kilè yon goumen ap leve. Ou pa konn kilè yon batay ap leve ak yon movèzespri ki te kenbe w depi dèzane. Men fò je w louvri tou. Jodi a la nou fè yon sèvis d'action de grâce. Si yon moun, lapè Bondye avèk nou. Amèn. Si yon moun ou pa gen abilite, mande Bondye pou l ba w abilite pou w rekonèt tan ki tan Bondye. Mande Bondye pou l ba w abilite pou w rekonèt aksyon k ap pase nan je w ki se aksyon Bondye ap poze. Mande Bondye pou l ba w abilite pou w rekonèt lè pou avanse ak lè pou fè bak, lè tan se tan Bondye ak lè tan se pa tan Bondye ke l ye. Lè w rekonèt yon tan se tan Bondye, ou dwe manifeste ladan l avèk ak de fwa, tout ak ke w poze, yo sipoze ak de fwa. Lè Bondye ba w yon benediksyon pa rapò a aksyon de gras ke w rann li, paske swit de tout aksyon de gras, se yon benediksyon ki pli gran ki vin jwenn ou. Nan 2 Kwonik 25, wa Amasya pral mennen yon batay avèk yon nasyon ki anfas li. Li chita l ranmase tout jenn gason l wè ki gen kouray, li gen fòs, ki gen fòs, li rantre yo anndan lame a. Labib di li ba yo chak 300 pyès ajan pou y al goumen pou li. On sèvitè de Dye avanse bò kote l. Li di l, Ou fè mal wi. Li di, Kisa m fè ki mal? Li di, Ou fè mal. Ras moun Efrayim yo, ou bay 300 pyès lajan pou y al goumen pou ou nan lame a. Moun sa yo, Bondye pa avè yo. Depi w kite yo anndan lame a, w ap pèdi batay, paske moun sa yo, Bondye pa avèk ras pitit Efrayim. Li di, Bon, e 300 pyès lajan m gentan bay chak moun? Sèvitè a di, Ou mèt kite lajan an nan men yo. Olye pou pèdi batay la, kite kòb la nan men yo, Bondye ap ba w pi plis ke sa. L al nan batay la, li genyen. M tou fè w konnen tou, depi w sispèk Bondye pa avèk yon moun, pa lage l non, pa ekate l non, men pa rantre nan yon seri de bagay avè l. Amèn. Lapè Bondye avèk ou. Amèn. Gen de kretyen ki konn tounen yon lyann, yon pye mare devan Bondye. Chak bagay Bondye ap regle ak yon moun pou l fè yon pakou avè l, pou l korije l, kretyen an parèt tèt li. Chak bagay Bondye ap regle avèk yon moun, kretyen an parèt tèt li. E kòmsi li menm li prèske kont volonte Bondye ke l ap sèvi a. Lapè Bondye avèk nou. Amèn. Yon evanjelis ki priye pou moun malad Ayiti, apre sa li rele m nan telefòn, li di sèvitè m atè wi. M di kisa k pase? Li di enben m pran yon flèch. M mande kòman w fè santi ke w pran yon flèch? Li di enben m fè 3 jou, 3 nwit ap lapriyè avèk sèvant lan. Ou konn afè sèvant lan kanpe sou 2 pye l, menm jou l kanpe a bon mwen menm m atè. Menm jou l kanpe a mwen menm m atè mwen menm, m tonbe mwen menm, menm jou a. Sa l ye, dam nan di lage m, l ap dechire rad sou li, retire tout rad, chire soutyen, li di lage m men ap rele m deyò a, kite m soti al deyò a, kite m soti, epi sèvitè a kanpe la, sèvitè a di non, ou p ap soti, rete la, ou p ap soti, epi dam nan lanse pou l kouri soti, epi li pouse sèvitè a, pye sèvitè a pase nan pa devan pòt, e zòtèy sa moute men wotè, epi l afekte tout bò pye sa nèt. Misye pa ka menm mache. Bon, misye di, kote ti frape pye m frape la pou l gen tande tout bagay sa la. Leseyè renmen tout moun. Se poutèt sa, le sang de Christ prêt pou sove tout moun an jeneral. Lapè Bondye avèk nou. Amèn. Quiconque croit en lui ne périsse point. Afin qu'il ait la vie, la vie éternelle. Pa gen distenksyon. Men akoz batay sa a, mwen di w, Amasya t apral pèdi, sèvitè a di l retire rès pitit Efrayim yo nan afè w. E si l pa retire yo, li t ap pèdi lajan, li t ap pèdi batay, li t ap pèdi sòlda. Enben, lè l fin genyen batay la, ki sa w konnen l fè? Li santi l twò gwo chèf, li voye chèche kabwèt. Li voye chèche bagay pou l pote zidòl. Pase l wè moun yo te voye kit bann bèl zidòl, baton nan men, gwo chapo nan tèt, pasan sou do, on seri de bann gwo zidòl, li di l ap pran yo, l ale l al fè platfòm pou l al mete zidòl yo, e prèske koule beton nan dèyè yo pou l mete yo kanpe pou moun vin adore. Lè sèvitè a al di l, pou Bondye fè w gen yon batay konsa, epi se istwa sa w fè. Li di sèvitè a, kiyès ki te mete w konseye nan lame a? E pa mwen ki te mete w konseye nan lame a? Kisa w ka fè m wè? Epi l al dòmi. Letènèl di l konsa, ou wè sa w fè la a? Ou wè sa w fè? Bondye ki pa t kapab sove moun yo anba men w lan, se yo menm ou pran pou Bondye w, mwen menm ki fè w kraze yo a, ou voye m jete. Tout sa w fè, ni nan fanmi w, ni nan lavi w, ni nan peyi a ap vire kont ou. Jiskaske wayòm nan fini mal nan men l. Jiskaske wayòm nan fini mal nan men l. Fòk ou entèlijan, lè Bondye ba w benediksyon, chak benediksyon ke Bondye ba ou, pase benediksyon an dèyè, kole sou Bondye pi plis. Lapè Bondye avè w. Amèn. Pa ret kanpe nan benediksyon an, swa pou sal li, swa pou kraze l, swa pou elimine l, swa pou montre Bondye ke benediksyon an ou pa bezwen l. Lapè Bondye avè w. Amèn. On nonm ou te bezwen yon mennaj, Bondye ba w yon mennaj, pa al sal benediksyon an, kite l la, kole sou Bondye. Demestere l ak mari w. Pa fè maryaj la tounen yon idòl, ni pa tounen yon bout baton, kòmsi ou rive kote w ta prale a. Kite maryaj la fè yon ti kanpe la, kole sou Bondye toujou. Lapè Bondye avè w. Amèn. Lè w fin avanse sou Bondye, ou te bezwen yon pitit l ap ba ou l. Pa fè timoun nan tounen idòl, avanse anba vant Bondye toujou. Ou te bezwen yon kay, l ap ba ou l. Pa pran kay la pou fè l tounen yon idòl. Pa konprann ou fin rive. Kite kay la kanpe la. Fè yon ti avanse anba vant Bondye toujou. Ou te bezwen yon lajan, w ap jwenn kòb la. Menm moun ou bezwen ede, Bondye ap fè w jwenn lajan pou w ba yo lè l fin satisfè w. Lapè Bondye avè w. Amèn. Men lè Bondye ba w benediksyon, ou kenbe benediksyon an kanpe la, ou pa fè yon pa ankò, ou dòb, ou woti. Kon ti granmoun di, nou konnen lè granmoun di moun nan dòb, li woti, sa vle di li pa zo, se vyann, se pa enpòtan, eksetera. Ebyen kounye a la, Bondye tou kite w la tou, ou rive kote w ta prale. Lapè Bondye avè w. Amèn. Maten an m santi sou kè m pou m di kèlkeswa moun ki santi yon pwoblèm, yon difikilte, ou ta di Bondye pa manifeste amou l anvè ou menm, li pa manifeste mizerikòd li anvè ou menm, pawòl sa a, voye l nan yon kwen. Ou tèlman gen gras Bondye sou ou, Gade, m pral fè w wè. Lè w ap di Bondye mèsi, w wè aksyon de gras sa la nou fè la, e pa prèske pou pandan nou vin konvèti a non. Bon, si lè w vin konvèti e nèg espò e. E pou di lè w te payen, ou kouche atè pou tire lapolis epi w pa mouri, lapè Bondye avè w wi. Ou antre nan peristil, ou dòmi nan peristil la, w vin fè maji, ou fè 3 jou ap dòmi, yo fè vye bagay sou tèt ou, yo retire nanm ou met nan kalbas, yo fè tout kalite betiz, men w pa ka mouri paske Bondye konnen jodi a w t ap la, li t ap rekipere w. Lè w di Bondye mèsi, ou di Bondye mèsi pou tan pase nan mache anba bouch moun, e sèl ou menm ki chèf, e sèl ou k towo, ou pa pè malfektè, ou pa pè chèf, ou te vle mouri. Paske gen lòt moun tankou w ki fè l, yo touye yo. Yes. Lapè Bondye avèk ou. Amen. Ou antre nan yon fanmi ou fè yon pwomès, ou kraze pwomès la. Epi papa moun nan se e gwo malfektè epi l kanpe l gade w li regrèt. Yon malfektè nan regle bagay tè bagay papa m, yon malfektè di yo di se pastè w ye, monchè m regrèt sa pou mwen, fini mwen. Sa vle di l ap tiye m. Gen de zak ou komèt lè w te payen, ou pa t gen dwa la a toujou. Yo di non pou avòtman. Malerezman, ou te gon pwoblèm, se konsa w santi w te ka resevwa pwoblèm nan, se konsa w te ka voye l ale, epi w fè yon avòtman volontè. Men moun konn mouri nan avòtman. Tout bagay pase byen pou ou, jiskaske w vin asepte Kris, bagay konsa w regrèt ou te fè l, men Bondye sove w nan avòtman an, paske l konnen li t ap rekeyi w, li t ap mennen w vini jis la a jounen jodi a. Ou pase pakou pou te mouri deja. Lè w di Bondye mèsi sèlman paske w se kretyen, ou poko janm pale a Bondye, paske Bondye netralize yon ansanm de maladi de premye, dezyèm, twazyèm jiska katriyèm jenerasyon ki pa ka tiye w, menm si w genyen l. Epi dezyèmman, tout lè w payen, Bondye kouvri w, li kache w. Ou fè bagay pou te mouri, ou antre nan tou dyab, fanm ou pa konn kote w ale, w al pran boul dyab, ou dòmi kay ougan, al pran boul dyab yo fè w desann nan tou. Avèk pye bèf kenbe nan men w, kawonn kenbe nan men w, pa gen moun ki konn kote w ye. Si w tou ret anba, ou ret anba nèt, pa gen plenyen, ou pèdi pou tè. Men Bondye pèmèt ou sòti, menm si sa pa mache, li konnen te gon plan pou ou pou l mennen w vini jounen jodi. Amèn. E dat moun ap mouri nan operasyon, se paran yo k ap sèvi Bondye. Moun ap mouri nan operasyon. Ou fè timè o kolon, ou fè pwostat, ou fè fibwòm, ou fè tout kalite maladi. Ou opere yon premye fwa, ou opere yon dezyèm fwa, ou opere yon twazyèm fwa, ou pa mouri nan men doktè a, sa w ye la, yon bout fè w ye? Enben se yon bout fè w ye. Bondye di non, sa nan fanmi an, m ap mete l kanpe, sa nan fanmi an se li k pral temwanye, sa nan fanmi an se li k pral reprezante l atravè li menm pou tout lòt yo vin jwenn mwen. Lapè Bondye avè w. E ou menm tou, lè w reflechi, lè w ap panse, pa fè parese. Wè depi se pou Bondye, pa fè parese. Ou pral gen pou wont tou wi. Kòmsi se sèl ou Bondye beni, e sèl ou menm ki konn Bondye, sèl ou menm ki ka li yon liv, yon bib, tout afè w se bagay Bondye, e tankou se yon foli ou genyen. Dakò. Paske levanjil se yon foli pou moun. Lapè Bondye avèk nou. Amèn. Levanjil se yon foli pou moun ki pa aksepte Kris, pou moun k ap pèdi. Se yon foli ke li ye. Men ou menm ou santi ou gen lajwa o kè. Pa dezanime. Ou grangou. Ke Bondye beni w. Ke Bondye kache w. Ke Bondye kouvri w. Ke Bondye kontinye fè wout avèk ou. Lapè Bondye avèk nou. Amèn. Pa dekouraje sou okenn pwen. Pa dekouraje sou okenn pwen. Konbyen moun ki konn yon bagay ke Bondye pa ka fè? Anyen. Sèl bagay li pa ka fè, li pa ka bay manti. Se sèl manti Bondye pa ka fè. Paske pou l ta bay manti, ou ta pito mouri epi l tou sove w. Li di, bon, m ap sove nanm misye epi sa m retire l. Epi m sove nanm li. Paske li menm li p ap pase. Lèfini Satan pa t ap dakò tou. Sonje nan diskisyon l ak Jòb, kisa Satan di? Ou pa ta ka bay misye bèl pitit. Ou pa ta ka bay misye richès. Kouman misye fè pa renmen w? Bon, yon nèg gen tout byen sa yo, tout bèf sa yo, tout chamo sa yo, tout bagay. Ki jan pou l fè pa renmen w? Bon, misye gen tout bèl pitit sa yo, bèl pitit eklere sa yo pou l fè pa renmen w? Sa vle di diskite, sa vle di Jòb pa ka gen lafwa, Jòb se yon moun li ye, li pa ka gen lafwa. Sa vle di fò se nan peche pou Jòb ta ye, fò se nan dezobeyisans pou Jòb ta ye, daprè Satan. Bondye di, bon, pran timoun, pran bèf, pran chamo, pran tout bagay, epi pou wè misye ret kanpe. E m ap tou di w, Bondye gen dwa pèmèt ou malad pou w rekonèt nan ki tip de fanmi w ap viv, paske w gen 20 tan w pa janm konn nan mitan kilès w ap viv. Pou w wè nan ki sèk w ap evolye anndan maladi w la. Lapè Bondye avè w. Anndan maladi w la, w ap konn nan ki legliz ou mache. Anndan maladi w la, w ap konn nan ki kominote w ap viv. W ap konnen kòlèg de travay, ki kòlèg de travay yo ye. Paske se nan maladi Jòb konn kilès madanm li ye malgre l fè tout pitit sa yo avè l. Lapè Bondye avè w wi. Oh Bondye, oh Bondye, oh Bondye. Tout pwoblèm aleng. E mete de jenou atè lapriyè pa ka fini. Tout pwoblèm aleng.